jounalis an liy ki prezan ansanm avèk nou jodi a. Se avèk anpil kè kontan, malgre moman yo pa fasil pou madan Sara yo, nou konnen se premye sektè ki viktim, men nou wè senkyèm edisyon nou, nou ka konstate li, li pase trè byen, trè byen, trè byen. E m panse entènasyonal la k ap gade e leta peyi nou k ap gade jodi a nan moman difisil la, se 3 avril, jounen nasyonal fanm yo, jounen nasyonal madan Sara yo, kote nou menm Ramsa nou mare kako nou pou n fè fèt sa. Nou kontan anpil. Nou kontan anpil. Mèsi. M pap janm bouke di jounalis yo mèsi. Se nou menm ki se vwa Madan Sara ki pa gen vwa yo. Se nou menm ki pèmèt Madan Sara nan echèl li ye jodi a. Madan Sara pa ta gen lajan pou l peye nou. Nou se lòm, men Bondye ap remèt nou sa. N ap toujou kanpe, malgre bagay yo difisil. N ap pran frap, anpil imilyasyon. N ap toujou kanpe pou n fè travay la. Jodi a, gen anpil madan Sara ki nan difikilte, ki tankou an povrete, ki pa ka vwayaje, ki pa ka ale nan bezwen yo. E nou konnen madan Sara yo, se an pwovens, al achte an pwovens, de Pòtoprens akoz de difikilte ensekirite a. Ki mesaj ou genyen pou madan Sara yo jounen jodi a? M ap di madan Sara yo, nou konnen ekonomi peyi Dayiti an, se sou do nou li repoze. Pa dekouraje, toujou veye, kon di m konn tande sou Karayib, kote n ap mete pye nou. Moman an parèt difisil pou nou. Mare senti nou. Kanpe pou n konbat lavi. Madam Jocelyne, 5 ane depi nou egziste, e kòman pakou a te ye e ki satisfaksyon nou pandan 5 an sa a? Pakou a, li te difisil anpil, anpil jiskaprezan. Kòm nou te tande l, nou kòmanse l sou plas Senpyè. Nou kòmanse l nan Kwabosal la. Anpil moun pa t konnen ki pwa nou te reprezante nan ekonomi an. Jounen jodi an, sa ki fè nou kontan, nou wè kèlkeswa sa k ap fèt nan peyi a, yo pale de Madan Sara. Se pa paske yo an difikilte, wi yo an difikilte. Se travay Ramsa. Se travay Ramsa fè ki pozitif. N ap mande sektè prive, Leta peyi mwen, dyaspora yo, kontinye envesti nan Madan Sara, kontinye envesti nan agrikilti. Pa dekouraje. Kèlkeswa sa n ap fè nou menm, nou bay rapò. Kèlkeswa sa n ap fè, nou p ap itilize sektè a pou nou fè kòb sou yo. Men n ap itilize sektè sa a pou l ale vè lavan. N ap itilize sektè sa a ki se manman peyi a. N ap itilize l pou l fè efò avèk pitit yo ki gen flanbo a nan men yo, ki pral ranplase nou demen. Sektè sa a k ap envesti nan jenès la pou n gen yon pi bon Ayiti cheri. Sektè sa a k ap di jenès la vwayaje pa pati. Sektè sa a k ap bat paske nou gon peyi esansyèlman agrikòl pou fòse Leta envesti nan agrikilti pou nou jwenn manje pou nou manje epi pou nou ekspòte. Men Ramsa divize jounen jodi a, nou wè avoka Ramsa ap mache nan plizyè radyo ap fè deklarasyon kote l di Ramsa gen gwo divizyon nan mitan l akoz de yon 8 milyon ki te bay. Nou pa konnen, Ramsa pa gen divizyon. Se petèt gen sa moun nan ka vle pou nou fè l, nou pa asepte pou nou fè l, nou onèt. Lè yo ba nou yon travay pou nou fè, yo ba nou l pou manm Ramsa ki se Madan Sara, 8 milyon an li separe avèk 10 depatman an. Lè moun nan bezwen, nou gen yon kontab, nou gen yon direktè ki nan administrasyon Ramsa. E kesyon chif, mwen pa jere sa. Gen yon kontab. Mwen se prezidant nasyonal. Mwen kowòdone Ramsa. Men gen de bagay, se pa Jocelyne. E tout sa nou fè, nou fè l pwòp. Nou gen rapò. Rapò nou nan leta, rapò nou nan ministè komès, rapò nou nan primati, rapò nou nan BRH, rapò nou nan ONIFAM. E si gen yon bagay yon moun ou pa konprann, w ap vin chita avèk administrasyon an, n ap di w pa A plis B, men rapò nou, nou gen tout afè nou nan men. Madam Jocelyne, ou ta pale de lekòl pwofesyonèl. Pa rapò avèk vyolans, manman doktè, manman avoka, manman yon seri de moun ki okipe gwo pòs anndan peyi a. Men genyen anviwon plis, gen plis ke 3 zan depi madan Sara yo pa ka soti avèk machandiz yo soti nan nò avèk nan sid. Donk se kisa sa vle di pou nou pandan 5 an yo? E lè nou wè bagay sa yo, madan Sara yo ki se poumon ekonomi an, lè yo pa ka sòti nan seksyon yo pou yo vin ekoule pwodui nou an, sa di ekonomi nou an pran kou. Se sa k fè nou mande, otrefwa, gen anpil nan nou ki pa t konnen, mwen pa t gen lespri tou, lè dola te egal a dola. Pandan gen chire pit sa yo, nou wè kòman dola a ap vale tèren. Mesaj klè. Nou pa gen yon fòs etranjè k ap goumen ansanm avèk nou. Ann mete tèt nou ansanm. Ou te mèt te chany, ou te mèt te nan dènye klas la, kanmenm ou se Ayisyen. Ann chita ansanm sou tab la pou n rezoud pwoblèm sa a. Esklav yo pa t konn li, yo pa t konn ekri. Yo te mete tèt yo ansanm, yo ba nou ti bout tè sa a. Nou menm ki konn li, ki konn ekri, ann met tèt nou ansanm pou n ba yon rezilta pi byen. Men jodi a nou konnen ke jou an jou vyolans gang yo ap pèsiste nan kapital la, kòman nou fè antanke madan Sara pou nou arive e jwenn pwodui? Lekòl pwofesyonèl madan Sara, se kisa k ladan l? Lekòl pwofesyonèl la, li gen plizyè opsyon, enfòmatik, kwizin, kouti, ar plastik, mawokinri, masonri, li gen anpil bagay e se gratis lekòl la lendi si Dye vle tout moun vin lekòl. Se sa wòl nou nou menm se poze aksyon. Nou pa la voye monte, nou rele tout moun, sa k fò, akonpanye sa k fèb.